Solidarite w ap mande. Charite w ap mande. Charite w ap mande. Avan, pi kolon, Kayvo, tout moun ki gen pou tande mesaj lan. Answit, nou pa ka kòmanse san n pa salye kòdonatris nou, Fernande Muscadin, ki, malgre nou pa wè l la, men ki la anfèt, menm si nou pa wè l fizikman, ki la. Prezans nou nan Bewo, se a lokazyon de la fête des mères ke nou vini fete, vin selebre fèt manman yo avèk manman Bewo yo. Se yon tradisyon oubyen premye fwa? Non, se yon tradisyon. Chak ane nou al fete manman yo, men ane an, etandone nou te avèk manman Bewo yo 5 avril lan, nou te wè ke li nesesè ke pou nou fete avèk yo pou fèt dè mè lan. Nou di fèt, kisa nou te fè avèk yo pandan fèt sa? Nou, lè w wè fèt, ou wè lwazi, ou wè chante, ou wè danse, ou wè manje, ou wè kado, gen tout sa yo ladan l. Nou vini, nou danse, yo prepare, yo te prepare dè prestasyon pou nou, kounye an yo resevwa kado, epi kounye an nou pral manje ansanm avèk yo. Ok, men ane pase nou wè nou te la, poukisa nou pa te toujou? Non, ane pase nou pa t la, nou te la nan komemorasyon. Wi, nou te nan kanal. Non, men se yon tradisyon pou Espas Fanm ke nou chwazi chak fèt dè mè nou al fete yon kote avèk manman yo. Lane dènyè se te avèk fanm sou kanal, ane a nou avèk fanm franchiz de Bewo. Menm wè nou fè kado wi avèk medam yo. Nou fè kado? Nou bay kado. Wi, men se sa, fete, gen kado, gen manje, gen danse, nou fè tout, se fete nou vin fete. Ok. Se yon sponsor oubyen se nou menm ki met ansanm? Non, se pa sponsor, se chak fanm nan espas ki kontribiye. Nou gen zanmi espas, nou pa rele sponsor, nou rele yo se zanmi espas ki kontribiye. Avèk nou gen kòdonatris nou, Fernande Muscadin, ki franchman, Fefe pa gen pri, pa gen mo, nou di w mèsi ki kolabore pou jodi a pou nou te ka fete avèk fanm Bewo yo. Espas Fanm gen anpil fanm ladan, nou konbyen konsa? E, anfèt, nou plis ke 70. Men nou minim la jodi an, se, ou konnen, fèt manman, chak moun ap regle yo, men nou la, nou la jodi an. Ok. Mesaj? Wi, yon mesaj pou nan okazyon fèt manman. Nan okazyon fèt manman, m ap mande pou moun yo, pou yo respekte manman yo, renmen fanm yo, kòmsi pa wè jou fèt dè mè lan sèlman kòmsi pou n selebre manman yo, pou n ba yo valè. Men yon fanm dwe onore chak jou. Chak jou yon fanm dwe onore, toujou onore fanm yo, mesye yo toujou onore fanm yo. Se sa mesaj lan. Toujou ba yo valè yo paske yo merite l. Jodi a mwen patisipe nan aktivite sa pa rapò a Espas Fanm ki te entegre nou nan aktivite a. Mwen santi mwen te kontan paske premyèman mwen se Constant Marie Carline, manm Sofala, mwen jwe wòl sekretè. Mwen sòti nan dezyèm komin Tòbèk, di kote de Giyou. Mwen vin reprezante manm gwoup la pou rankont sa, m santi mwen te kontan. E nou santi ke nou pa pou kont nou, gen moun k ap panse avè nou, nou te byen kontan pou sa. Ok, ou resevwa kado? Wi, nou resevwa kado, e yo prepare lòt bagay pou nou ankò. Nou te vrèman satisfè de sa. N espere se pa pou yon sèl fwa, sèl ane sa sa ap fèt. Ok, pale nou de gwoup ou a non. Sofala. Sofala, se yon se gwoup solidarite fanm Lafreziliè nan Giyou. Se la nou sòti. Ok, nou travay ak fanm sèlman oubyen? Wi, fanm sèlman. Fanm sèlman. Wi. Konbyen tan ke nou genyen? Nou genyen 7 an degzistans. Nou fè mityèl, nou fè sòl, nou ki aktivite nou fè? Bon, nou pa fè mityèl, nou fè agrikilti. Nou fè elvaj e nan gwoup la, nou konte fè mityèl la, nou poko mete l sou pye. Ok. Dakò. Yo mèt taye rasin nou, lè lapli a tonbe, n a repouse. Yo mèt taye Kontan pou aktivite a, paske mwen wè nou pa pou kont nou, mwen wè nou gen moun ap panse de fanm. Ou se moun Dewo, Tòbèk, Chantal? Wi, moun Dewo, Tòbèk. Wi. Non. Nan òganizasyon fanm ou fè pati nan zòn nan, kijan l rele? Sonje non non. Jeux des femmes. Ou pa sonje non an? M pa sonje non. Ok, èske jodi a ou te kontan patisipe avèk Espas Fanm Sid nan aktivite sa a? Wi, m santi m kontan. Se yon fyète pou mwen jodi a, paske mwen pa panse sèlman jodi a, m konnen n ap toutan sonje nou toutan. Ok, ou resevwa kado tou wi? Hein? Ou resevwa kado wi? Wi, m resevwa kado. Ok, yon mesaj pou tout manman yo. Mwen, mesaj pou tout manman yo, pou yo kapab kontan pou Bondye pwoteje nou, pou nou la, pou nou toutan kapab patisipe. Lè lapli a tonbe, n a repouse. Yo mèt taye rasin nou. Lè lapli tonbe, n a repouse. Bonsoir. Nou remèsye Espace Femmes Sud pou si bèl fèt sa li pote pou manman yo. Li onore manman, tout manman yo, sitou manman GFF yo, medam ki fè pati de gwoup GFF yo. Nou remèsye yo e anplis n ap di yo pa lage nou, kenbe, kenbe la. Ou se yon manman tou? Wi, m se yon manman. Se toujou jwenn kado? Wi, m jwenn kado. Gwoup GFF nan Dewo, kisa nou regle kòm aktivite, depi kilè gwoup sa a fonde? Li fonde depi jen 1993. Nou travay sou transfòmasyon. Nou plante tou apre transfòmasyon. Si yon moun vle bezwen kontak nou, kòm nou travay sou transfòmasyon, kijan l kapab jwenn nou? Li kapab rejwenn avèk prezidan lan ki se Bien-Aimé Marie Minta sou nimewo 37 07 15 18. E anplis tou, si l pa ka jwenn nou sou telefòn, li kapab vini nan lokalite nou ki se Bewo. Ok, èske se nou te planifye aktivite sa a aswè a, apremidi a? Nou, Espace Femmes Sud te mete ansanm avèk gwoup GFF pou nou te reyini tout manman yo pou nou te kapab planifye si bèl aktivite sa. Ok, sa vle di, moun ki la yo, se divès òganizasyon oubyen se... Wi, se plizyè òganizasyon avèk moun nan kominote a tou. Nan okazyon sa a, nou gen yon mesaj pou tout manman k ap fete yo. Bon, nou di manman yo bòn fèt, espesyalman manman pa m avèk madam Minta. Nou di yo bòn fèt e nou di yo pa lage, toujou kenbe, malgre dèfwa gen kou ba, nou oblije fè travay la. Men yon lòt ankò. Konte l kont danse. Bon, lè l te jèn, m te ka, bon, m te vle wè w. Mezanmi. Mezanmi, non, bòn fèt. L'Harmonize Angelène. Mete pa l la souple. Mete pa l Harmonie an. Paske gen moun ki pa la. Apre sa, n ap bay Milor Paul Minesta. Mincha. Ah, Mincha. Ok, ok, Mincha. Mwen, ok, mwen se yon manm GFF. Mwen di Espace Femmes Sud mèsi pou si bèl aktivite sa ke li fè nou jwenn aprèmidi a. Mesaj mwen pou manman yo, pa dekouraje nan travay yo, toujou kenbe fèm, pa dekouraje e pou yo konbat avèk pitit yo paske granmoun jodi, timoun jodi epi granmoun demen. Bòn fèt a tout manman yo. Ok, non nou tou lè de. Ap di nou pap fè sa ankò, ann kite bagay sa yo, manman fè twòp pou nou, pou nou wè se nou menm kap ap bouch nou, ap men nou, ann kite bagay sa yo, e pa chak ane. ane pou n ap repete yo. Apre sa, kou fèt dè mè pase, kòmsi nou bliye sa k te pase a. Non! Nou pa ka fè sa pou sa manman ap pase pou nou. Sitou nan peyi tankou Ayiti. Jèn yo. Kòm mwen manke jèn la yo, jèn yo souple. Paske n ap vin manman tou. Gen karma. Sa vle di sa w fè manman w lan e sa pitit ou pral fè w. Si w pa vle pitit ou souflete w demen. Si w pa vle pitit ou di w de pawòl ki blesan demen, pa di manman nou yo. Pa di manman nou yo. Paske karma egziste, l ap frape nou kanmenm. E l ka frape nou pi di toujou. Ok? Respekte manman nou pou pitit nou yo ka respekte nou tou. Ok? N ap kontinye avèk pwogramasyon. Milor e Marceline Celestin. Marceline? Marceline Celestin. Non pa m se Gaëtan Widney. Gaëtan? Widney. Ok. M tande pawòl yo. Li di, li sot mal, li, nèf, chak fwa l sonje, mizè manman pase, 9 mwa nan vant, 18 mwa nan sen. Pafwa, yo konn rive mouri menm. Men, mezanmi, nan mesaj, nan bagay Nadège lan, li di ke, lè yo souflete manman, mezanmi, jèn yo, moun ki gen manman yo. M pa ta renmen kòmsi e chak lè.